Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Haïti Nouvelle yo, endepandaman de lè nou pral tande videyo a, pa bliye nou sou chanèl enfòmasyon Haïti Nouvelle, chanèl ki la pou l enfòme nou de tout sòt de enfòmasyon. Kote enfòmasyon an ye a, nou pral chèche l pou nou pote l pou. Ebyen, kòm nou konnen deja, Ayiti gen yon mouvman barikade lari. Anwo pa monte, anba pa desann. Ebyen, pandansetan, chèf bandi yo konnen ke gen mouvman barikade a, ebyen, yo arive mete men sou yon sitwayen ki abiye an polis, ki ap fouye ti malere k ap soti nan ti aktivite yo, malgre peyi bloke, men gen de moun ki riske vi yo pou yo al chèche ti aktivite, paske nou konnen jan sitiyasyon an ye. Rete yon mwa, 2 mwa anndan kay san sòti, se pa yon bagay ki dous, sitiyasyon an vrèman, vrèman konplike. Ebyen, lapolis arive mete men sou yon sitwayen ki abiye l an polis, kote ke li ap fouye ti malere, ti malerèz k ap soti nan aktivite. Ebyen, nou kontinye di ou mèsi avèk ou menm ki toujou akonpanye nou chak fwa nou poste yon videyo, ki toujou ansanm avè nou. E nou di, si pa bliye, si w renmen sèvis k ap fèt la, lè w fin gade videyo a, pa bliye pataje l e ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la pou kapab toujou rete enfòme. Toujou sonje envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk Haïti Nouvelle. Abòne avèk Haïti Nouvelle se rete enfòme de tout aktyalite. Mèsi, kote ke nou pral fè w reviv kòman sitiyasyon an te ye, kòman sitwayen ap eksplike konbyen zak li komèt deja depi lè li ap pran fòm polis. Mezanmi, bagay yo vrèman, vrèman konplike nan peyi Dayiti. Mwen paske maten m t ap soti a 5 è bò lakay la, paske bò lakay la yon kote ki chaje vòlè li ye. Kounye a la l ban mwen li, mwen pandansetan tou. Li pa konnen w gen zam? Li menm? Sa l konnen w ye? Sa l konnen w ye? Sa l konnen w ye? Bon, kòmandan m p ap kache nou, li konn se chèf mwen ye tou. Paske lè m nan katye a m toujou konpòte m yon jan epi m pa janm griyen dan avèk moun, epi lè m sot travay m toujou antre lakay mwen. Travay? Wi, nan travay DH la. Lè m sot travay m toujou antre lakay mwen, m pa janm nan griyen dan avèk moun. Se yon sèl antre, yon sèl soti. Kounye a, tankou lè moun bò lakay yo, yo nan diskisyon tou, yo vin rele mwen, mwen tranche sa, epi m di sa pa bezwen tou pi lwen paske se menm moun zòn nan nou ye, epi yo tranche sa, se nan rezon sa k fè tout moun konn se chèf mwen. Men, depi kilè w ap antreprann demach sa pou gen inifòm sou ou epi pou gen zam radyo kominikasyon? Depi konbyen tan ou genyen w ap chache bagay sa yo? Bon, sa vle di, kòmandan inifòm nan. Pa reponn mwen brèf, m gen kesyon pou ou. Depi konbyen tan w ap chache gen bagay sa yo? Inifòm nan, depi 1 an 2 mwa. Ok. Depi kilè w ap fonksyone an jan w ye la? A inifòm nan? Bon, m gen 1 an 2 mwa avèk inifòm nan, men se 2 fwa m met inifòm nan sou mwen. Lè m ta pral depoze yon kòmandan ki rele kòmandan Loulou oubyen Cynthia, e ki sikilasyon la. Ou ta pral depoze l ki bò? Nan sikilasyon, men sikilasyon yo vle m ki fèk sòti la. Bon, ou ta pral depoze l, ou te mete inifòm sou ou? Rezon k fè m met inifòm nan, paske m konnen m t ap retounen a machin nan, misye pa p avè m. E vit la tente, m pa vle pou polisye Soley yo sezi machin nan nan men mwen, epi m di bon, bon konsa wi sa m fin depoze li, m kouri, m al met machin nan la, m retire inifòm sou mwen, m met pantalon. Lè sa a, ou pa t gen zam sou ou? Non, m pa t gen zam sou mwen. E depi kilè w ap sòti ak zam? Zam nan se maten an m resi sòti avè l. Ou ka manipile zam nan byen? Bon, sa k fè m ka bagay li, pase si pou tire l, se dèyè sa m konn wè ou ka redi, epi. Kenbe, kòman w te kenbe l? Pran mwen, kòman w te kenbe l pou te mete l nan pòch? M te kenbe l konsa. Fon ti avanse. Epi m foure l nan pòch mwen konsa. Vire m wè. Se konsa chèf la te wè l nan pòch ou? Wi, konsa l te wè l. Kot chajè a? Chajè a se li la? Wi, se li. Kote w jwenn grenn katouch sa w met la menm? Ou mèt mete l la. Kote w jwenn grenn katouch sa? Li te tou ladan. Ou te tire avè l? Te gen lòt katouch, se sèlman grenn sa ki te rete? Non, m pa tire avè l. M pa tire avè l. Bon, ou 32 zan w genyen? Wi. Tout avan, poukisa w pa t eseye antre nan lapolis? Bon, tout avan se chans m pa ta rive gen, paske chak fwa m ale, m toujou tonbe. Se konsa tankou tout kòm. Poukisa w tonbe? Kòman w fè tonbe? Nan kisa w tonbe? Egzamen entèlektyèl la, m konn reyisi ladan l, men lè m ale pou entèvyou, m tonbe ladan l. Lè m ale tou pou fizik, gen de pafwa tou m tonbe ladan l. M tonbe nan tout jan de bagay sa yo. Sa anvan w kapab bon. Paske m wè gen de fizik lan. Se mwen anpil, anpil, anpil. Wi, fizik lan pa t ap ka bon konsa paske m wè pa gen fizik. Epi entèvyou a, fòm bouch ou tout dan w ka fè w pa kapab pale byen, ou wè sa? Ou pa t ka fè yon ti enpe ranje dan w pou ou t ap pi alèz wi lè w pral fè entèvyou. Zanmi m, e nan mwayen sa w ale, yon pye ki antre la, li ap pi bon pou ou, li pi bon pou ou? Fason sa? Nan fwod la? Non, li pa bon pou mwen non, kòmandan. Li pa bon mwen. Kòm depi machin di pou l pa bon mwen, men sa k fè. Ki pi gwo bagay ou fè nan teni sa? Nan teni sa? Depi lè w chèf la, depi lè w chèf. Prizonye. Desizyon sa pran aprè tantativ evazyon plis pase 300 prizonye te fè jedi 7 novanm 2019 lan nan lokal ki sèvi kòm prizon ki twouve l nan ansyen baz minustah ki chita sou wout Byenak Gonayiv. Pandan jounen vandredi 8 novanm lan, moun Senmak te remake 3 school bus ki te chaje ak prizonye tou prè prizon sivil Senmak, anpil ladan yo jèn gason ak fanm mele ak kèk granmoun te byen menote. Kèk samariten ki te vini an èd ak yo te ba yo kèk kichòy, tankou sachè bonbon, dlo ak lajan. Rès prizonye yo, bis yo monte Mibalè ak yo akoz prizon sivil Senmak lan ki gen twòp moun. Enpòtan pou n sinyale, prizon sivil Senmak lan gen 514 prizonye ki te fèmen ladan l. Kounye a, ou ka konprann, gen plis pase 600 prizonye ki andedan sant kaseral sa, alòske prizon an ap fè fas ak divès pwoblèm, tankou manje, dlo, kabiran, elatriye. Guiliano St-Facile, Senmak, Radio Vision 2000. Merci Guiliano. Autre point de l'actualité, le groupe d'appui aux rapatriés et réfugiés est monté au créneau pour dénoncer le cas du jeune migrant haïtien Eddy Pierre, 18 ans, retrouvé pendu à un arbre, les mains ligotées le 31 octobre dernier dans un champ de canne à sucre à Puerto Plata, en République dominicaine. Après le constat légal réalisé par les autorités judiciaires, le cadavre du jeune Haïtien a été transporté à l'Institut national des sciences judiciaires à Santiago pour l'autopsie médico-légale. En attendant, le GARR rejette la thèse de suicide évoquée de l'autre côté de la frontière, rappelant qu'en février 2015, Jean-Claude Jean-Harry, 19 ans, avait été retrouvé lui aussi pendu et les mains liées sur une place publique à Santiago. Le groupe d'appui aux rapatriés et réfugiés demande aux autorités haïtiennes d'assumer leurs responsabilités dans ce dossier. Géralda Sainvil est la responsable de communication et de plaidoyer du GARR. Eddy Pierre, ki aje apèn de 18 an, ke yo te retwouve pann avèk men li mare nan yon ab nan yon chan de kann ki abandone nan zòn Montellano, nan rejyon Puerto Plata, an Repiblik Dominikèn. Sa pase jou ki te 31 oktòb 2019 la. Premye enfòmasyon ki te kouri, sè ke se yon suisid. E nou menm nan kad rechèch ke nou fè, kontak nou rantre avèk patnè nou yo an Repiblik Dominikèn, sitou sa k ap travay nan zòn Puerto Plata a, foto ke yo pataje avèk nou, piske men li mare jisko pwanyè, trè sere, sa montre se yon asasina. Aprè konsta, yo pote kadav la nan Institut National des Sciences Judiciaires pou yo fè otopsi li. O nivo de GARR, n ap tann rezilta a e nou egzòte otorite ayisyèn yo pou mande rezilta ankèt la. Se otorite dominikèn ki anchaje pou fè ankèt la e otopsi a se Institut National des Sciences Judiciaires ki a Santiago k ap fè otopsi a. Te gen yon pandezon ki te vrèman imilyan ki te fèt fevriye 2015, se te Jean Claude Jean Harry ki te gen 19 an nan Santiago. Sa te vrèman endinye tout moun paske se sou plas piblik a Santiago ke de gwoup iltranasyonalis te pann li. Otorite dominikèn yo te di yo antame yon ankèt. Yo te arete 3 moun, yon dominiken avèk 2 lòt ki dorijin ayisyèn. Men jiska mentnan, nou pa jwenn enfòmasyon ki di ke yo finalman jwenn youn oubyen plizyè koupab de mèt sa ki te pase depi 2015 lan e yo pini li. Nou menm o nivo de GARR, nou p ap janm rete silansye fas avèk ka de mèt sa yo. Non sèlman nou adrese senpati nou avèk fanmi viktim nan e nou mande ke otorite ayisyèn yo pibliye ankèt la lè l prè e pou moun konnen ke se pa yon suisid vre. Le secrétaire général de la Confédération des travailleurs haïtiens rejette la nouvelle grille du salaire minimum publiée par l'exécutif. Selon René Prévil Joseph, cette démarche ne vise qu'à casser l'élan de la mobilisation enclenchée contre le pouvoir en place. Le syndicaliste appelle à la poursuite de la mobilisation en vue de contraindre le président de la République à la démission. La déclaration de René Prévil Joseph. O nivo Konfederasyon Travayè Ayisyen, CTH, nou voye byen lwen jete. Plafon ajisteman salè gouvèneman demisyonè a fikse apati de monitè ki sòti 31 oktòb la. Gouvèneman an fè sanblans ke li ap panse avèk pwoblèm travayè yo, men nou santi se konjonkti a ki fè gouvèneman an eseye mete yon pitans an tèm de, m pa di ajisteman, ogmantasyon. Poukisa nou di sa? Se paske gouvèneman an, depi rejim Tèt Kale PHTK pran pouvwa apati de 2011, yo pa vrèman gen okenn sousi pou eseye pote yon amelyorasyon nan kad kondisyon travay ouvriye, ouvriyè yo e nan kad travay travayè, travayèz yo an jeneral. On va parler éducation dans le journal. Les autorités judiciaires et policières et la direction départementale du Sud du ministère de l'Éducation nationale annoncent des dispositions en vue de permettre la reprise des activités scolaires dans la ville des Cayes à partir de lundi prochain. En ligne, Hans Jean-Louis. Nan yon konferans pou laprès, divès enstitisyon, pami yo Direksyon depatmantal Sid Edikasyon Nasyonal, Pakè Okay, Delegasyon Sid ak Lapolis bay maten vandredi 8 novanm 2019 la, anonse gen gwo mezi ki pral pran nan lide pou pèmèt lekòl la louvri tout bon vre nan rejyon Sid la. Nan sans sa, direktè depatmantal Sid MENFP a, Jean Milor Dorval, ankouraje paran yo pou mennen pitit yo lekòl lendi 11 novanm k ap vini la. Kèlkeswa sikonstans lan, kèlkeswa sa k genyen an, tout moun dwe pote men fòt a lekòl la. Lendi pwochen, n ap mande tout paran yo pou yo akonpaye pitit yo, mennen yo lekòl. Sou aspè sekirite, chèf lapolis la nan rejyon sid peyi a, komisè divizyonè Jacques Joël Orival, di enstitisyon l ap dirije a deja ap travay nan lide pou garanti sekirite elèv, pwofesè ak etablisman eskolè yo. Efektivman, dès ce soir, y ap gen yon lòt dispozitif nan vil lan pou sekirize tout moun. E lekòl yo ap toujou gen patwouy k ap pase nan zòn ki gen etablisman yo. Sou kesyon retisans kèk lekòl konn fè avan yo louvri pòt yo, chèf pakè ann aprè Okay la, komisè Ronald Richemond, di pandan lendi a l ap sou beton an pou kapab konstate lekòl ki pa deside ouvri pòt yo. Lendi, nou vle ke tout lekòl ouvri, pou yo resevwa timoun yo. Donk, nou ap nan lari an avèk jij de pè pou nou konstate lekòl ki pa ouvri anndan komin nan. Pandan responsab yo ap travay pou lekòl la relouvri, genyen opozisyon radikal la k ap prepare yo pou manifeste dimanch 10 ak lendi 11 k ap vini la. Gwo kesyon ki t ap fè deba nan mitan sosyete kayèn nan pandan jounen an, se kòman lapolis pral fè pou jere sitiyasyon sa. Hans Jean Louis depi vil Okay pou radyo Vision 2000. Marriott Hotel, sous les auspices de la Passerelle. Il s'agit de trouver un accord politique sur la gouvernance de la transition post-Jovenel Moïse. Des représentants du Forum patriotique de Papaye, de Maché Kontrè, de l'Alternative consensuelle, du Bloc démocratique et de Fanmi Lavalas, ainsi que des groupes de Petro Challenger, du secteur des affaires et de la société civile prennent part à ces assises. Ils se montrent presque tous optimistes. L'ONG Medic Haïti dresse un bilan catastrophique des 2 ans et 9 mois de la présidence de Jovenel Moïse. Dans un rapport présenté à la presse ce vendredi intitulé Diagnostic de la situation d'Haïti avec Jovenel Moïse, qui prend en compte différents domaines, l'ONG estime que la mauvaise gestion du chef de l'État a provoqué la faillite du pays, greffée d'une catastrophe humanitaire. Justement, un Haïtien sur trois est dans une situation d'insécurité alimentaire grave en raison de la crise économique, des troubles sociaux et de la baisse de la production agricole, révèle une étude menée en octobre dernier par le Programme alimentaire mondial. Selon les résultats de cette étude, 3,7 millions d'Haïtiens souffrent d'insécurité alimentaire grave et parmi eux, plus d'1 million sont en situation d'urgence. Le climat de terreur qui sévit au Bel Air depuis plusieurs jours a fait du 4 au 7 novembre 15 morts ainsi que 11 véhicules et une vingtaine de maisons incendiées selon le RNDDH. L'organisation pointe du doigt l'ancien policier Jimmy Cherizier, alias Barbecue, et Ti Sonson ou Ti Chef, ainsi connu de la base Craché Difé dans ces violences qui auraient été orchestrées par l'exécutif. Le Réseau national de défense des droits humains dénonce, je cite, le fait par les autorités étatiques de recourir une fois de plus à la violence et aux gangs armés à des fins politiques, déplorant également l'inaction de la police nationale qui n'a rien fait jusqu'ici pour protéger la population du Bel Air. Le collectif Défenseurs Plus se dit extrêmement préoccupé par le niveau de violence et la cruauté des gangs armés face à ce qui se passe dans certains quartiers populaires de la capitale et du Cap-Haïtien. Le co-directeur de cette structure, Antonal Mortimé, appelle la police et la justice à sévir avec la dernière rigueur contre les auteurs et complices de ces crimes odieux. Un prisonnier a été tué et un autre blessé hier jeudi lors de la tentative d'évasion à la prison civile des Gonaïves. Les 326 autres détenus ont été tous transférés ce vendredi dans les centres carcéraux de Saint-Marc et de Mirebalais. Hors de chez nous, l'ancien chef d'État brésilien Luiz Inácio Lula da Silva a été libéré ce vendredi. Il a été accueilli par une véritable marée rouge de militants de gauche à sa sortie de prison à Curitiba, plus d'un an et demi d'incarcération. Lula da Silva, 74 ans, est sorti à pied du siège de la police fédérale où il était incarcéré après avoir été condamné pour corruption, embrassant chaleureusement des sympathisants et saluant la foule d'un poing levé. Et puis, des milliers de manifestants se sont rassemblés en Irak ce vendredi pour une troisième journée consécutive de mobilisation contre leurs dirigeants, de leur côté déterminés à se maintenir et à en finir avec un mouvement de contestation qui paralyse des infrastructures vitales. Cette édition a été réalisée par Daphné. Annie Hermilus, Charles Ricardo, Richie Sauveur, e nou genyen Descard Champagne Chandler. E nou gen yon ekip lòt moun la tou malerezman pou rezon d'inaccessibilité et de non-fonctionnement tribinal ki an sitiyasyon de détention préventive pwolonje nan nivo penitansye. E nou denonse sa e nou ap ankouraje otorite otorite konsène yo pou yo òganize des sièges des sièges correctionnels publics, des sièges correctionnels publics pou eseye konbat sitiyasyon de détention préventive pwolonje sa. Evens, nou di w mèsi paske ou te ban n opòtinite sa e n ap felisite Lini tou k ap fè yon travay monimantal par le truchement de mes cordes vocales. Mèt Arnel Rémy, reprezantan pòtpawòl de CADH, Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme, ap di li felisitasyon e ap di de la part de Mèt Maisonneuve tou ke pèp ayisyen an, ses avocats sont là pour prêter assistance à la population, pou ede dezevre timoun ki pa kapab, moun yo arete de manière illégale et arbitraire, e nou menm kòm gardien de la préservation des libertés fondamentales, nou pap janm chome e n ap di mèsi, bòn sware Evens, felisitasyon a tout staff Zenith lan. Mèsi. Merci, Maître Arnel Rémy du cabinet Maisonneuve. Alors, pèp ayisyen, nan sa ki gen a wè avèk chita pale sa a, e m ap ba nou yon referans biblik ki se Matye 26, vèsè 41, ki di, Veye e priye. Enhen. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Ou konn sa k pase, pèp ayisyen, gen gwo negosyasyon k ap fèt, men si batay la rive la, se gras a konkou w, se gras ak patisipasyon w. W ap mache ak tout moun ki mache avèk ou, men w ap kanpe dan, w ap kanpe dan bang a tout moun ki pa nan enterè w. Pandan negosyasyon yo ap fèt, w ap priye, w ap veye e w ap tann. Sonje m di w, si w ka rive la a, se gras ak mobilizasyon w. Si w ka rive la a, se gras ak barikad ou. Tchenbe rèd, pa moli. Barikad ou se avni w. Barikad ou se lespwa w. Si ou lache, ann veye pou sa k te rive apre depa Jean Bertrand Aristide an 2004, peryòd tranzisyon an pa rive. Jacques Roumain di, nou renmen repete l, c'est la chaudière, le peuple, qui fait cuire le manger. C'est la chaudière, le peuple, qui connaît la douleur d'aller au feu. Mais quand le manger est prêt, on dit à la chaudière, tu ne peux pas venir à table, car tu saliras la nappe. Se chodyè a ki kwit manje a, pèp la. Se chodyè a ki pran doulè dife barikad ba l bandi Jovenel Moïse avèk atache Jovenel yo, pèp la. Men kan manje a pare, yo di chodyè a, kanpe a distans. Ou p ap ka vin sou tab la paske se yon nap blan, w ap sal li. Ou poko gen pozisyon pa rapò a sa k ap fèt la. Ou poko afiche pozisyon w. Men fòk ou veyatif pou konba w la pa pase anba pye. Veritab opozisyon an, se popilasyon an k kanpe sou barikad li. Gonayiv, kreyòl pale, kreyòl konprann, an granmoun. Site Solèy, kreyòl pale, kreyòl konprann, an granmoun. Bèlè, kreyòl pale, kreyòl konprann, an granmoun. Kafou Marasa, Akayè, pou pa gen jalouzi ak lòt kote m pa site yo, Petyonvil, men ki sou batay, k ap veye panzou. Mobilize, mobilizasyon manch long. Barikad manch long. Genyen yon eklèsi. Apre tout blokaj, anpil moun soti al apwovizyone. Men ton an l ap bay pandan wikenn nan, ton an ap bay dimanch. Se dimanch k ap di kòman lendi nou va ye. Pèp ayisyen veye! Pèp ayisyen pa dòmi! Pèp ayisyen pa bandonnen barikad ou, kanpe sou barikad ou, mobilize, paske negosyasyon k ap fèt la, Radyo Zenith pa gen pozisyon, men l ap swiv pou ou de prè. An 2010.